Yo mete l nan pikòp la? Nou menm nou di acte de barbarie sa yo, nou drese tèt nou anfas tout e swadizan mentyen de lòd ki panse ke yo ka kontinye ap enflije pèp lan anba represyon. Jodi an la, m panse se inadmisib, se inakseptab pou ke yon jèn jounalis kankou Josué Mervil arive jwenn arestasyon l de manyè enjis nan yon mannyè parèy. Jodi an la, n ap mande pou ke tout jounalis mete tèt yo ansanm pou yo denonse ak de babari ki pa janm sispann fèt sou jounalis, kèlkeswa kote jounalis lan soti. Nou prezan la, nou vin pote sipò nou ba Jean José Mervil nan kad arestasyon ke l sibi anba men moun ki pa konprann wòl yo antanke polisye anndan peyi Dayiti. Nou remake anndan peyi Dayiti, lè yo di moun nan se polisye, pou li, li konnen se yon chèf toudenkou li ye. Li konnen li se yon jij, li konnen se yon komisè di gouvèneman li ye. Men li pa rekonèt si se yon oksilyè lajistis. Li pa rekonèt se manda sipoze egzekite anndan peyi a. Li pa rekonèt se lè yon ki bon moun nan flagran deli, yon moun k ap tiye yon moun li ka arete. Kèlkeswa moun li ye a, li pote boure sou li jan l vle. Antanke yon jounalis ki nan Galaxy, mwen ret kwè nòmalman e Radyo Galaxy sipoze pote tout sipò l ba li. Se poutèt sa n ap mande a rnddh avèk Pierre Espérance dirèkteman, Marie Yolène Gilles, Je Klere, Klere Je Ayiti adrese avèk nou dirèkteman pou n voye je nou gade sitiyasyon moun k ap viv anndan peyi a, moun y ap fè lenjistis yo, moun y ap malmennen anndan peyi a. Yo pa respekte jounalis anndan peyi Dayiti. Yo pa respekte sitwayen anndan peyi a. Poukisa lè yo pa respekte jounalis? Se pou yo sa fè w pè plis. Paske jounalis la la pou l pote kouvèti bay tout moun anndan peyi a. Nan kad lè w ap fè aktivite, pou l vin entèvyou, pou l vin pale avè w. Men yo di si y ap fè l kouri tou, pral kouri tou lè sa. Ayiti pap kite w peri anba vye demon. Jamè jamè. Nou pran pozisyon. Yeah. Nou di non. Non. Ankò e ankò e ankò. Pi wi, pi lou, pi fò. Nan silans, nou travay san pèdi sans. Ayisyen, nou konn sa li ye deja. Peace. Mizik se lonbraj, yon bagay ki entouchab, tout moun ka wè aklè, fète peyi a n gen touch la, nou goumen anpil nou dwe soufè la pou nou bay mo, arestasyon ilegal pap janm fout fè nou bay do. Sponsor di l pap bay, non paske e pap an gè, ale di papa w se pa vre si l tande e pap an bès. Yon gangstè, yon vakabon te di fò nou kenbe, kenbe, kenbe ak kè kenbe menm lè e pap an gè. Menm si pran jòf lan fò mal chita nou pran blòf nan men chèf deta filozòf yo met ale ka katastwòf nou pi an reta. Nou se yon pakèt bannann mi wo plase yo se dan pouri. Nou se gachèt nan fizi e yo se dwèt ki pou use li. Sa fini, non an granmoun se sa nou tout dwe di. Nou di non, nou tout fè youn se sa ka bay lavi. Peyi a kowonpi, pèvèti, lamoral fin pèdi. Jodi a jèn nou fri nou pa bouche nen n pou n bwè dlo santi. Nou di non, peyi a pa pou vann, non, nou pran nan pa konprann. Pou ke pran lotorite se pa nou y ap defann. Nou di non, manje pa janm desann, non, pa gen travay pou fanm. Nou refize met tèt ansanm, lekòl tounen savann. Si nou vle pou sa chanje, pa gen chita gade. Lite pou n avanse, echèk pa fè n dekouraje. Fò n pa pè afwonte baryè ki se nan sosyete. Kilti se zam nou rete, se li k pi Aplike lalwa, nou la pou sa, men pa lote jistis pou vann. Enjistis, sa vle di lè w pran rezon m pou revann. Twòp pou lajenès, kri sa pou nou vle di detrès. Nou gen twòp mèt, peyi a gen twòp metrès. Li poko janm twò ta pou m di m bouke wè fatra nan lari. Li tande blo moun mouri, moun pa ka pran lari. An Pa bay divizyon plas pou l antre nan kè nou. Sinon n ap toujou anfas moun yo ki se frè nou. Di m granmoun pa ka fè anyen san n pa jwenn lòd. Yon pil konbit politik pou plas youn pa vo lòt. E n gen tout kriz nan sosyete n dwe chase tout salte pou pis. Gen paran gen pitit fi s on komès pou l rich. Pwoblèm sa yo vin koz konsyans nou revòlte. Ki fè nou di non gen bagay nou p ap aksepte. Fè konnen tout sa k pa bon se Ayisyen ki ka pote l. Bann zannanna pou Sizàn fo doktrin sa fò n kapote l. Nou di fòk vyolans lan sispann. Fòk gen lekòl pou tout moun aprann nou vle yon chanjman pou frè n yo. Nou te ka ap okipe afè nou, men nou pèdi tout tan nou etanke konfrè nou pou n pote solidarite nou, se sa Ayiti bezwen. Tout moun pote solidarite anvè youn lòt, lè youn gon pwoblèm pou ka ede nou. Men mèsi ankò yon fwa nan non José Mervil. Merci tout le monde. Jan n toujou di l la, la batay pou la préservation et des droits humains, la batay pou la konstriksyon e m te ka di de anbyans demokratik la, se la batay de tout le monde. Se la batay de jounalis, la batay de avoka, la batay de défenseurs des droits humains. E se sa k fè tou, kèlkeswa kote nou enfòme ke genyen vyolasyon e dwa moun, nou sipoze e prezan e pou n ka e konbat sa e kontribye e a konstriksyon eta dwa moun nan. Bon, se domaj ke e Mervil e a ete, li te bati, misye te pran kou. Se tris, men tan byen ke mal, e li libere, li libere, l ap kontinye fè travay li, e nou menm tou n ap kontinye e fè travay nou, kontinye asiste tout moun lan peyi a, e patikilyèman e sila yo k ap batay pou l'amélioration effective des conditions concrètes de l'existence du peuple haïtien. N ap remèsye tout jounalis yo k la, jan madam nan sot fè l la, tout jounalis yo, tout avoka yo, Mèt Jules Frantz, Mèt Anel Remy, Mèt Clénol, Mèt Beric, tout moun, bon, jounalis yo, nou menm se mikwo nou. E m remèsye nou tout, m di nou an nou kenbe la, e jiskaske nou arive jwenn sa n ap chèche a, ki se e respè eta de dwa, e transfòmasyon sitiyasyon sa, e kwè m si w vle, timoun nou yo demen y ap trè rekonesan alega nou, e se konsa y ap gen posibilite pou yo grandi lan yon espas de pè, wè, de bonè e de serenite. Kòm avoka Mèt Maisonneuve, èske la jan sitiyasyon an tèmine an, èske nou menm nou satisfè de fason yo libere Jean José Mervil? Bon, fò m di w, antank avoka, nou pa entegralman e satisfè. E piske l libere, se an pati. Paske pa bliye, e objektif demach prensipal la, se te arive a obteni la liberasyon de Mervil. Ce qui a été fait, li libere. E bon, on lui a demandé d'écrire quelque chose, ouais, qui serait considéré comme une sorte d'excuse. Men sa pa ka ekskiz. Paske konprann byen, e gon polisye ki te an altèkasyon avè l, dayè lè m te al wè l lan gadavi e komisarya Pòtoprens lan, misye di m, Mervil di m qu'il a été battu. Wè, il a été battu, e se menm polisye yo ankò ki pran l, yo arete l, wè, yo defere, lè yo te sot lan komisarya Pòtoprens avè l, yo vin lan DDO avè l, lè yo sot lan DDO, yo fè l ekri yon bagay. Men pa bliye legalman, sa yo fè l ekri a pa kenbe. Paske an dwa nou konnen pètinamman ke tout sa w fè sou presyon, li pa genyen pyès sans. E fò m di w, Sa ta vle di misye te sou presyon? Wi, li te sou presyon, piske yo te menote l, piske l te prive de libète l. Donk, si n pran l la, si n vle rapousuiv dosye sa, m ba w garanti, dayè se le dwa, donk sa l ekri a p ap genyen pyès sans pa devan e lajistis. Men fò m di w, etan done ke l'avocat n'a pas de dossier, donk le dossier appartient au client. Donk jiska prezan, si Mervil vle rapousuiv bagay sa, paske il a été battu, si l vle rapousuiv moun sa yo ki te ba l kou a, ebyen n ap ka rapousuiv li trankilman e m ba w garanti ke lalimyè e t ap fèt nòmalman. Men sa depann de li. Men de tout fason nou ranpòte yon laviktwa e ki se liberasyon e Mervil. E nou toujou la pou nou defann pèp ayisyen an e kèlkeseswa moun nan, kilsaji son medsen, son avoka, son enjenyè, son psikològ tou sa, e son jounalis tou, e sitou son jounalis. Paske nou konnen jounen jodi a la, travay jounalis la son travay ki louwab, e jounalis yo tou ap mennen yon travay ki ekstrèmeman difisil nan peyi a, paske n'était-ce pas jounalis, ebyen m pa kache di w, nou t ap nan yon veritab terè, nou t ap nan yon veritab fè nwa, e gras avèk fòs jounalis yo, ebyen nou di yn fwa de plis jounalis yo mèsi, e nou menm kòm avoka nou pa t kapab rete endiferan fas avèk arestasyon ilegal, abitrè, enjisteman, abizivman jounalis lan te sibi an palan de Josué. Ebyen nou menm nou te depeche nou depi yèreswa, nou te kouri nan komisarya de Pòtoprens malgre te gen lapli, malgre te gen tanpèt, nou pa t rete endiferan. Ebyen jounen jodi a ankò, nou pa t rete endiferan kote ke mwen menm, Marc Antoine Maisonneuve, Mèt Remy, Mèt Clénol Benoît, Mèt Mario Beauvoir ki pa la e konsò e tout lòt avoka yo ki angaje yo pou yo defann sosyete an, ebyen nou te la pou nou te kapab defann popilasyon an. Men, gon prensip ki di, Mieux vaut que ou fè yon movèz antant olye ke ou fè yon long pwosè. Mwen menm, j'étais là. M p ap di ke m pa t la. Ok, kòm jounalis lan li menm, li gen yon fanmi, li tient à ce que pitit li ap tann li, madanm li ap tann li, e zanmi l ap tann li, faudrait-il bien ke li rantre lakay li. E jounen jodi a nou jwenn ke gen yon disfonksyonman o nivo de jistis lan, kote ke pakè pa ouvè, komisè gouvènman ki responsab peyi a, li pa an Ayiti, an palan de Paul Eronce Villa, tout sa. E si se te nan pakè, nou menm nou t ap fè otreman. Men, etan done ke se anndan SDPJ, kote ke jounalis lan aksepte, e li ka aksepte wi, li ka aksepte, kote ke li prezante, li ekri yon lèt. Men, lèt la ke li ekri a, fò n atire atansyon jounalis yo tou, ke kote ke li menm li te an eta, malgre ke gen yon sibtiti komisè gouvènman ki la, ki trete kesyon an, e polisye a tou li menm a son tou, li deziste, bon, lè m di deziste a, li ekri yon lèt kote ke li di ke li menm, li renonse, li pa pouswiv e jounalis lan. E jounalis lan de kote pa li menm tou, e li ekri yon lèt kote ke li di ke, bon, li kite sa paske y avè emosyon tou sa. Malgre li te resevwa kou, malgre li te frape, bon, nou ka konprann sa, se lòm ke sa te rele aksidan de pakou. Non, se avèk yon santiman de viktwa ke jodi a nou jwenn liberasyon Jean Josué Mervil. Se yon batay ke nou fè depi yè swa e nou fè sou tou lè fwon. Se yon fason pou nou remèsye tout jounalis manm ACHAPS, se lòt jounalis ki pa manm ACHAPS, tout lòt jounalis politik ki te vin pote solidarite la. Jean Josué Mervil, jounalis Radio Galaxie, sekretè jeneral adjwen de ACHAPS, pou nou te jwenn liberasyon l. Men fò n di ke se yon batay ke nou fè sou de fwon. Dabò nou fè sou le plan teknik, avèk, pa egzanp, kesyon Lamoué e Angel Fort Jaco ki te di kote de DDO SDPJ, avèk Mèt Maisonneuve ki li menm t ap eseye wè si yo ta kapab jwenn yon antant avèk polisye a pou ke bagay la te pase alamyab. Men egalman, nou pran l o serye sou le plan politik tou, paske te gen yon manèv, yon dilatwa ki t ap fèt pou te kenbe jounalis sa nan prizon. E yon dilatwa ki te fèt sou yon baz de revanch. Paske anpil polisye nan DDO di klèman ke si se te yon polisye ki te bastone yon jounalis, lè konsa yo t ap gentan mete l nan enspeksyon jeneral. Donk se pou montre w ke depi yon jounalis tonbe anba men yon polisye, ebyen egzakteman y ap tou pwofite okazyon pou yo tire yon revanch sou li. Se ke nou menm, antanke jounalis ki angaje egalman nan batay k ap fèt nan peyi a pou ke peyi a sòti de nan sitiyasyon ke la, nou di nou pa dakò. Nou pa dakò sou kèlkeswa pretèks pou lapolis ap fè egzaksyon, pou lapolis ap pwofite de kèlkonk sitiyasyon pou ap fè abi sou jounalis ou sou kèlkeswa moun ke li ye a. Nou menm o nivo de ACHAPS, nou pa dakò e nou rejte d'un revers de main akò oubyen lèt d'excuse ke Jean Josué Mervil swadizan di yo fè l fè pandan l te toujou an eta d'arrestation nan DDO. Paske n ap raple ke si li ekri yon bagay, li pa ekri l avèk men e pye l lib. Li ekri l pandan ke li an eta d'arrestation. E si l pa t ekri l, li t ap retounen ankò nan komisarya de Pòtoprens. Sa vle di ke se de fòs, jan ke Mèt Maisonneuve sot di l la, ke yo te fòse l ekri sa l ekri a. Donk, nou pa dakò l, nou rejte l. Se vre ke nou jwenn liberasyon l, donk n ap atire opinyon tout otorite anndan peyi a pou yo konnen ke sa k fèt la, fason ke yo libere jounalis la, yo libere l deyò de la lwa, paske yo pa t gen dwa pou yo fòse jounalis la ekri yon lèt d'excuse a polisye a. Dayè, se polisye a ki te frape jounalis la avan. Jounalis la ap eskive kou. Donk, si l frape polisye a, l pa konnen. Donk, sou baz sa a, yo arete l, yo mete l nan prizon, fè l pase nwit nan komisarya, pandan ke les substituts du commissaire du gouvernement, notamman genyen komisè Belfort, ki te prezan yè swa, malgre l te prezan sou lè lye nan komisarya de Pòtoprens, li pa pran ak de sa k pase a pou l te bay yon òd de liberasyon a jounalis la epi nan demen maten, an palan de jodi a, pou l ta resevwa ni jounalis la ni polisye nan kare l pou y al trete kesyon an, li pito kite jounalis la anndan prizon, anndan komisarya, epi aprè sa, l al fè yon antant alamyab avèk polisye a nan DDO. DDO se pa biwo komisè di gouvèneman an. Li pa t gen dwa transpòte l sou lè lye, se pou l te ekstrè jounalis la de gadavi a, epi pou l te fè yo mennen l ba l lelandemen, antanke sitwayen lib, pou y al tranche kesyon an. La, si l te jwenn yon antant avèk jounalis la, lè sa a, e polisye a, nou t ap dakò, paske li t ap fè l an bòn e di fòm. Men lè jounalis la an eta darestasyon, yo transpòte l de yon machin polis al nan DDO, e yo di l si l pa ekri l, l ap retounen nan komisarya de Pòtoprens, sa se fòse yo fòse l fè l. Donk nou menm nou pa dakò. Nou rejte l de revè de men e n ap kontinye batay la. Jodi a se Jean Josué Mervil, demen n pa konn kiyès. Donk n ap mande a tout jounalis yo pou yo redouble defò, pou yo mare senti yo, pou yo sere lè ran, pou nan sitiyasyon peyi a ap viv la, sitiyasyon kawotik ke peyi a ap viv la, pou nenpòt ki lè, nenpòt ki sitiyasyon, pou yo gonfle venn yo, paske mòd de liberasyon sa yo, nou p ap pran yo nan peyi a, nou pa nan tan ti bobo, ni nan tan ti boule, ni nan tan Ednè 2 ankò, nou sou règne la demokrasi, ebyen si on polisye arete on jounalis, ebyen le commissaire du gouvernement ou on sibtiti ap libere jounalis la, l ap libere moun yo arete a, mentnan si l bezwen jwenn li nan kare l, li konn kot jounalis sa ye, li gon domisil fiks, li gon kote l ap travay, li fè pati de yon asosyasyon e se yon jounalis byen koni anndan peyi a, ebyen nenpòt lè komisè a te bezwen l, li t ap jwenn li. Donk se yon fason pou n di ke nou kanmenm aksepte ke Josué li retwouve fanmi l, li retwouve pitit li, madanm ni, li retwouve rès kòporasyon an. Donk nou voye yon pinga bay lapolis, piga l panse ke l ka kontinye sou menm lanse sa ankò pandan ke l pral al nan altèkasyon antanke polisye avèk dè sivil, avèk dè moun nan dè espas ki pa espas pa yo. Epi y ap panse ke a chak fwa yo pral vin arete, bastonnen epi vin mande pou ke yo ba yo lèt de ekskiz. Donk sitiyasyon sa a, nou p ap pran l. Nou remèsye tout jounalis ki te prezan, nou remèsye tout patwon medya ki te ede ke jounalis sa jwenn liberasyon l. Nou mande a tout jounalis ankò yon fwa, sere lè ran, batay la fèk kòmanse.